Gen de nèg mwen menm mwen konnen k jalou, ki menm fè jalou pou menm ti pitit gason yo ki poko menm kite tete non. Poukisa? Sa yo pa gen de jan yo kouche. Yo met madanm nan kouche devan, yo met ti pitit la nan mitan epi yo bay fas yo dèyè kabann nan ki bay fas yo sou madanm nan. Epi yo ka wè si gen yon nèg k ap vin antre nan kay la wi. Timoun lè timoun nan kouche, li kon gon woule li konn bay jiskaske li vin tonbe tèt anba. Poukisa? Lè l bezwen tete l reveye, lè sa a li konnen soutyen manman l pral desann, se kilòt manman l al desann. Pa mande Bondye pou je papa sa te klè. Papa sa a gen de seri de kout zong pou l bay pitit sa a, malgre ti pitit la pa gen nanm. Ti pitit la gen de seri de kout rèl l ap bay. Pa mande Bondye ti pitit sa pa pou nèg sa a. Pou nèg sa li ye k ap fè aksyon sa a, gade pitit sa a, nèg sa ap kokobe l bay manman l. Ou te mèt pa. Pral di nou 3 maladi ki ka touye nèg sa yo pi rapid, sik, tansyon, gwo kè.